Sitwayen. Kòman w ye la? Jan m wè w la la, ou gen lè sèvi wi. Si w pa sèvi ou sanble yon nonm ki gen gwo dyab. Sa w ye, gangan w ye? Non, mwen m sèvi, men m sèvi Bondye. Se kretyen m ye, mesye. Kretyen? Wi. Se yon kretyen, m ap sèvi Bondye. Ou pa sèvi kretyen, ou gen gwosè bagay sa nan lestomak ou la. Ou pa sèvi Bondye? Non, men sa k nan estomak mwen an, se pa li menm ki pou koz mwen sèvi Bondye. Oke, Bondye se anndan m li ye. A men nan w atò w pase moun. Non, pa di sa. Pa vre. Ok, mwen jis kwè nan Bondye. Mwen, m poko janm wè yon moun ki vle sèvi Bondye pou l gen gwosè kwa sa nan lestomak. Se vre? Non, sèl malfektè k genyen l. Malfektè? A wi, malfektè. A men mwen menm m pa ni ougan, m pa ni malfektè, mwen se yon sèvitè Bondye. E sa w te bezwen menm, mesye? Monchè, m pa kache de di w. Wi. M deyò la, m deyò pou bon. Ou deyò pou bon? Wi. On sèl kote ou ki ka fè w bon, e sèl nan Bondye, ou konn sa? Sèl nan Bondye? Wi. Ou nan Bondye a tou? Monchè, pou m byen di w. Wi. M gen yon madanm ki di m li se manbo. Madanm sa pa manbo. Li manje tout kòb mwen nèt. Sa vle di li di m ka, li di bon, li fè m konnen li vle rele lwa bitasyon m. Li vle rele tout dyak ki genyen pou l fè m gen lajan. Anyen pa janm mache. E si anyen pa janm mache, kouman w panse mwen menm pou m pa tire lajan m nan? Hein? E ou wè poutèt sa mwen menm m vle mache pou m wè si m ka jwenn yon moun ki pou ede m. Paske bon w deja di m ou rete. Bon jan m wè tèt ou la, tèt ou mare, tèt ou penyen, a monchè. Ou pa sanble, m pa wè w sanble, m pa wè w sanble sa yo rele moun ki fè sanble sèvi Bondye monchè. Bon, poukisa k fè w di mwen pa sanble avèk moun ki sèvi Bondye? Non, Se sou sa k sou mwen w ap gade? Men, gwosè kwa sa nan lestomak mwen, men e nan lestomak gangan m konn wè l, moun ki masonlòy, aprè sa m pa konn wè kwa sa yo sou mwen, epi tèt ou ankò trese, epi gade tout bò tèt ou kale. Moun ki nan Jezi pa konn konsa. E vre? Non. Lè Jezikri te vini, li t ap preche lapawòl la, ou pa t wè cheve l te long? Cheve l te long, men bò tèt li pa t kale. A, byen petèt ou gen dwa pa t wè l kale. Ou kwè nèg yo menm bab yo te neglije fè? E vre, a egzakteman. Men poukisa ou oblije jije m mwen menm sou chèn ki nan kou m nan, sou cheve m ki fèt lan? Nan Jezi yo di w pou w mache pwòp. Lè w nan Jezi, fò w mache pwòp, fò w fè tèt ou plezi tou. Non, lè w nan Jezi, al mande pou l senp. Antouka, sèl sa m te ka di w, pandansetan ou di w pral fè w rive, fè w gen lajan, m ta vle pou w ta rive nan Jezi. Oke? Se Jezi m ta vle pou w aksepte, zanmi m. Pou m rive nan Jezi? Wi, Jezi pou w aksepte pase dyab la pa ka fè anyen pou ou. M pral rive nan Jezi. Ki kote Jezi rete m pral rive ladan l? Manbo sa ou di ki manje tout lajan w lan, si se te Jezi, si se te nan Jezi ou te ye, tout kòb sa pa t ap janm pèdi. Ak kòb sa ou te gen dwa. Oke, mwen kwè pòt kay Jezi a ouvri l ap tann ou. Monchè, bay lòt moun lòt pawòl sa, mwen m p ap pran l nan men w tande. Anben mesye, mwen m t ap byen kontan. M t ap byen kontan lè m nan syèl la pou m ta wè w bò kote m, oke mesye? Anben oke mesye. Ala kay. A tenten, ala watè. Nèg la san men gwosè lestomak nèg la tankou yon gwo wòlò, m wè l la m manke kouri pase bòy sa pa gen kote k gen moun. M pè l tou pè l o li se kretyen. Sa e pa kretyen, e kretyen. Behind me, the cross before me, the world behind me, the cross before Ou tout kote w menm? Travay m ap chache. Sa w vle chache? Travay, wi. Travay m te ye a, yo revoke m. Kouman travay la? Ah non! Yo pa ta ka pa revoke w. Sa k fè sa? Kot Jezi a? Jezi pa t la ki te revoke w? Sa vle di poutèt m ap sèvi Jezi, yo pa ka revoke m nan yon travay? Ah! Siman, tonbe nan anmède madanm nan, tonbe nan anmède moun ou vle travay la, ranse chak jou nan tèt li. Li fatige avè w, l fout ou deyò. Tankou nan ki sans m ap anmède l la? Ap bay Jezi anwo, Jezi anba. An m di w, ou te ban m non deja, Kasayòl. Wè nan mond nan, m pa wè anyen ki enpòtan pou mwen. M ap chache, bon m di w, m konnen mwen gen kay pou m peye, kay mwen bout, fòk mwen peye l. E poutèt sa m ap chache travay. Non, pa bezwen chache. Konnen Jezi t ap tou peye l pou ou. Kòman sa w ap di la? Jan nou pran kòmsi, paske nou konnen depi nou gen Bondye nan vi nou, Kòmsi nou ka posede tout bagay nan mond lan. Ou ka posede sa w vle. Bagay la pa konsa. Men non mèt la, ban m di w byen, kòm e timoun ou ye, ou wè latè, menm latè fè w egzijans. Ou wè w gen tè a, fò w fè kay pou w fè tè. Ou wè kounye a ban m di w, ou wè kò a ou menm kò a fè w egzijans. Si w pa met rad, ou pa ka mache kòt ou ni sou moun. Ou pa mete pafen, w ap santi fò sou moun. Pa vre? Gade kounye a, wè sandal ki nan pye w, ou kraze soulye a. M pa gen pwoblèm pou m mache pye atè. Sa w di a, ou gen rezon. Fò gen rad. Bondye konn tout bagay sa yo. Sa m jwenn m kontante avè l. Men fò w konnen m pa bezwen rich. M pa bezwen richès. Depi m jwenn yon bagay pou m manje, pou kenbe m, m jwenn ti travay mwen, m peye bil kay mwen. M pa bezwen gwo. M bezwen yon bagay ki pi enpòtan ke tè a p ap ka ban mwen, latè p ap ka ban mwen, richès nan mond lan p ap ka ban mwen. Sèl Jezi Kris ki ka ban mwen li. Nan tan Jezi a pa t gen bil non, ti gason. Ban m di w. A vle di ou menm ou wè nan yon soufrans mwen ye. Oh, mwen k pou di w nan soufrans, ou k pou wè si w nan soufrans. Atò pa w poko nan ta, mwen m chache m pe chache. Sa pa vle di m pa ka gen Jezi. Tout moun ka gen Jezi wi. Jezi pa gen moun ki pa ka gen Jezi non, men fò w fè efò chache bagay pou w fè. Ou pa tande menm Jezi te di w sa? Ou pa ka sèvi de mèt alafwa. Ou wè depi w renmen lajan twòp, ou renmen byen nan mond sa twòp, ou pap ka sèvi E pa de mèt m sèvi alafwa, m dwe gen lajan paske e lajan k pou fè m, e lajan k pou fè m bèl, e lajan k pou fè m, e lajan k pou ban m bèl fanm, e lajan k pou ban m machin, e lajan k pou ban m tout bagay wi frè. An e sa rele de mèt alafwa. Ban m di w, poukisa w pa chache gen Jezi nan vi w? Mwen m pa gen pwoblèm pou m gen Jezi non. Si m wè jan w ye a la, Kounya m jan w ye tan w ye a la pou m gen Jezi se Jezi sa w vle m genyen an m pap genyen. M ka gen Jezi wi men si se jan w vle pou m genyen Jezi, yon Jezi pye atè toutouni an m pa avè w ladan. Gen moun ki, mwen menm m mèt di w konsa m ere. Gen moun m konnen ki te nan Kris ki pase plis mizè pase m ki menm arive mouri pou Jezi Kris. Adye Bondye mwen. Mwen m prè pou m fè tout bagay sa yo. Ou kwè tèt moun sa yo te dwat ti gason? Tèt yo pat dwat? Bon. Ou pa konn sa w ap fè a, Bondye ap padone w. Sa w di a ou pa konnen. Ok frè. M ta renmen pou Bondye ouvri je w tou. Jezi fò frè fè yo mete w deyò lè kote w rete a pou yon lapli ba ou non. E sa w, bon, pa gen pwoblèm lapli a ka bare m. Gade tande m gon kote m pral rive a la m pral gade m wè ase kote m ye la ti gason gon madanm ki manje lajan m kòm yon manman. Kounya m bezwen yon nèg m toujou nan yon gwo nonm anba. Nonm sa di m konsa ke wi, sekretè l ye. Si w wè gwosè nonm nan, si w konn yon bon, bon la gwosè yon Bondye. Gon gwo chèn chaje kwa nan kou l nan de Bondye. Se Bondye sa, Ban m di w. Se la menm ki Bondye w ap sèvi. Kijan w fè pa gon chenn nan kou w tou? An se gade tande.